Silvouplè, si te gen nou youn ki te konn al joure anba swa Facebook Jenny Queen oubyen Instagram li oubyen YouTube li, m priye nou an gras. Bonjou bonjou fanatik yo kòman nou ye? Aprè Jenny Queen pran anpil baton anba pòs li yo avèk kòmantè fanatik Fedlon yo, Fedna pat pran anpil tan pou li te vin reyaji, pou li te vin mande fan li yo gras pou Jenny Queen paske ase se ase. Fedna te fè yon live kote li te vin pale avèk fan li yo pou l di yo pa joure anba pòs Jenny Queen. An nou koute. Ke nou anfòm, se Fednaelle, aktris pa nou an. Mesaj sa se espesyalman pou gwoup Fedlion, ke m konnen nou gen anpil moun ki ladann, anpil manm. Menm si m pa konn tout moun ki ladann, men m salye nou chak grenn ki nan gwoup sa. Mesaj sa mwen fè l pou m pale de yon sijè ki vrèman enpòtan. Manm gwoup sa, ki se Team Fedlion oubyen gwoup Fedlion an, m ap mande nou yon favè. Silvouplè, si te gen nou youn ki te konn al joure anba swa Facebook Jenny Queen oubyen Instagram li oubyen YouTube li, m priye nou an gras. Silvouplè, silvouplè pa janm fè sa ankò. Pa fè l, poukisa m di nou pa fè l? Paske, wi, mwen menm mwen pran anpil betiz sou Facebook. Mwen pran anpil betiz sou Facebook. Sitou pou gwoup ki rele Passion an. Mwen oblije fèmen kont Facebook mwen tèlman moun yo di m betiz. Pran foto m, pran foto sè m, ap di m betiz. M oblije fèmen kont Facebook mwen, mwen just kite yon moun sou paj lan pou poste pou mwen, men m pa gen kont Facebook mwen te gen ankò paske m fèmen l akoz de twòp betiz y ap di m. Mwen santi lè y ap di m betiz sa yo, mwen menm mwen konn jan m santi m. Pa santi m nòmal. Men, sèlman m konnen m gen yon objektif, se travay pou m reyalize rèv mwen. Mwen just fokis sou travay, mwen pa fokis sou betiz yo. Men a chak fwa m te konn tonbe sou yon foto moun, y ap di m betiz, y ap rele m Fed sesi, Fed sela, li te toujou fè m mal. De menm pou lòt demwazèl lan tou, mwen konnen gen anpil fanatik Fednaelle ki chwazi ap di demwazèl lan betiz anba foto l, anba videyo l, sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram. Mwen priye nou an gras, mwen priye nou an gras pou nou pa fè sa ankò. Mwen konnen nan gwoup sa pa gen moun sa yo, paske m konnen mwen toujou pran enfòmasyon de gwoup la, yo toujou di m se yon pakèt moun kòmsi k ap, ki nan gwoup lan k ap ede m avanse, k ap ede m monte pi wo. M konnen sa, m konnen nou pa gen nan nou ki konn al di betiz. Men si ta genyen tou m fè mesaj lan pase. E si nou te ka fè chak fanatik ke nou konnen Fednaelle, ki fanatik fidèl Fednaelle tande mesaj lan li ta bon pou mwen. Poukisa? Paske w wè nan vi an, gen de bagay ki rive w lè w chwazi priye ou bay vag avè l, ou mande Bondye direksyon. Bondye ba w direksyon w t ap chèche a. Ou mande Bondye pou l ba w yon vi nòmal, yon vi stab. Bondye ba w yon vi nòmal e stab. Ou pa bat kò w, ou pa vire agoch, ou pa vire adwat. Mwen menm mwen genyen depi 2020, 2019, aprè sa te fin pase, oktòb, novanm, desanm. Depi an janvye, pral fevriye 2020, mwen pran yon objektif, mwen pran yon desizyon avèk tèt mwen. Mwen di ke la, sa k fin pase a l pase deja, ban m travay pou m reyalize rèv mwen, pou m avanse. E depi 2020 sa, m ap travay jis mwen vin rankontre avèk Dji nan vi m, ki vin yon poto mitan nan lavi m, ki fè m kanpe jodi an, aprè Bondye nan syèl la, epi m ap travay jiskaprezan pou m reyalize rèv mwen. E m pa desi de li menm, e jiskaprezan desizyon m te pran, mwen pa regrèt li, e desizyon ke m te pran, mwen wè ke li pote fwi pou mwen. Se sa k fè m pa t ap janm enmède demwazèl lan, m pa t ap janm nan tire pwen. Dayè nou wè, Fednaelle nou an se yon moun ki pa janm nan tire pwen sou moun, se pa moun ki janm nan joure moun, se pa moun ki janm fè de seri de bagay, apa de papa pitit mwen ki blese m pandan plizyè fwa sou entènèt la, aprè de live li fè pale mal de mwen, avèk entèvyou li te fè dènyèman li pale mal de mwen menm, m te fè yon pòs paske m te sou emosyon. Men aprè mwen delete pòs la, aprè anpil moun rele m yo pale avè m, mwen delete pòs la. E mwen kontinye viv, mwen kontinye reyalize rèv mwen, mwen kontinye travay. M ap priye nou an gras, silvouplè, fanatik mwen yo, pa enmède demwazèl lan sou rezo an. Se yon jèn fi menm jan avèk nou, menm jan avè m. Li gen yon rèv, li gen objektif, li gen pitit. Li gen yon vi. Se nòmal pou l viv vi l, li gen dwa pou l viv vi l nòmalman. Li gen dwa pou l reyalize rèv li. Li gen dwa pou l sou entènèt la, pou l travay menm jan ak tout jèn k ap travay sou entènèt la. Mwen konnen sa fè lontan m ap mande lapè sa, m ap mande lapè sa lontan. E chak mwen fè yon live m toujou ap di, pa joure pou mwen, pa enmède moun. Men m konnen se pa tout fanatik yo k ap tande m. Mwen konnen se pa nou tout k ap konprann mwen. Men ti kras ki konprann mwen an, mwen wè gen ladan yo ki chanje, ki pa janm fè sa vre. M priye nou an gras, bay demwazèl la yon chans pou l travay, pou l reyalize rèv li menm jan tout lòt jèn fi, jèn gason ap fè sou YouTube la, ap reyalize rèv li. Bay demwazèl la yon chans sou rezo a pou l reyalize rèv li. Timoun, m renmen nou anpil, nou konn sa. Se sa k fè chak kote m ale nan entèvyou, tout kote m ale m toujou ba nou respè nou. Paske nou travay anpil pou nou fè Fednaelle jodi an. Nou travay anpil pou nou voye m monte. Mwen toujou ba nou respè a. Mwen toujou ba nou love la jan m kapab. Men nou menm, fòk nou tande m tou antanke atis n ap sipòte. Nou ede m. Mwen respekte èd nou. Mwen menm m ap travay pou m pa fè nou wont. A chak show m ale, mwen eseye wè erè m te fè ladan l, mwen korije sa, next show m ale pou m korije sa, pou m pi byen pase toujou. Se paske m vle leve tèt fanatik mwen yo, leve tèt mwen, leve tèt pitit mwen, mari m, fanmi m ki fè m fè l. Mwen toujou mete nou nan, mwen toujou ba nou yon plas espesyal nan vi m, paske nou se fanatik mwen. Se nou menm k ap sipòte m, se nou k ap voye m anlè. Silvouplè, silvouplè, sa toujou fè m mal lè m ap tande y ap di ke se mwen menm ki voye fanatik mwen yo al joure demwazèl la. Se mwen menm ki koz fanatik yo ap joure demwazèl la. Pandan depi 2018, fen 2018 jis fen 2019, mwen fè silans sou rezo sosyo. Mwen pa janm pale, mwen pa janm voye pwen, mwen pa janm enmède demwazèl la, m pa janm site non l. Sof ke papa pitit mwen lè l blese m, sa fè m mal pou m wè ke mwen pase tout soufrans mizè sa pou li, epi li pa ban m respè a. Sa konn fè m mal lè l fè yon bagay, li fè yon pòs oubyen li chwazi monte live joure m, m konn reponn li. Apa de sèl yo tou ki te joure m te reponn, m pa janm enmède moun sou rezo. M pa janm enmède demwazèl la, nou toujou wè m pa janm nwi l. Poukisa? Paske sa pa enpòtan. Li pa enpòtan pou mwen. M bay demwazèl la chans li pou l travay menm jan l ban m chans mwen. Li pa swiv mwen kenn kote, m pa swiv li kenn kote, epi sa fini. Silvouplè, si nou se fanatik mwen vre nou renmen m. Mesaj lan se pou nou. Bay demwazèl la yon chans. Ba l yon chans, mezanmi. Sa toujou fè m mal lè y ap di ke mwen peye youtoubè pou denigre demwazèl lan. M pa t ap janm fè sa. M ap viv ann Ayiti, yon peyi pòv. Tout pifò youtoubè yo ap viv aletranje, yo gen plis posiblite pase m pou reyalize vi yo. Yo ka travay pou yo fè lajan. Sa y ap fè sou YouTube la, se pou plezi y ap fè l. Yo pa fè l paske yo nesesite lajan. Yo pa fè l paske yo nesesite l. Se pou plezi youtoubè yo ap travay, ap fè videyo sou YouTube lan. Menm mwen menm m ap travay sou YouTube la, se pou m reyalize rèv mwen, pou m reyalize vi m, mezanmi. Ti monnen m ap fè sou YouTube la, èske m ta ka, èske m te ka pran l pou m ap peye youtoubè avè l? No! Pou m ap peye youtoubè denigre yon moun ki pa, ki pa, ki pa wè m, yon moun ki pa, ki pa nwi m, yon moun ki pa janm nan site non m, yon moun ki pa nan, nan bagay, yon moun menm si l ta nan voye pwen sou mwen, m p ap janm wè l paske m pa, m pa abòne a anyen l, m pa gen anyen l sou telefòn mwen. M pa gen anyen sou telefòn, m pa gen anyen sou, m pa abòne a anyen l, m pa wè anyen l. Ou panse m ta pral denigre yon moun konsa, m ta pral peye pou denigre l? A quoi ça sert mezanmi? Pou m ap denigre yon jèn fi parèy mwen. M ap peye moun pou ye moun ap di m peye, fanatik ap di m peye youtoubè pou denigre demwazèl la mezanmi. Poukisa m t ap fè sa? Poukisa m ta pral enmède kò m konsa pandan m gen yon pitit fi? M pa konn kote l ap tonbe, m pa konn ki santiman l ap genyen. Menm si yo di w fè timoun nan w pa fè santiman l, menm si m gen yon fason m ap leve pitit mwen pou l gen yon, pou l gen, pou, pou l gen yon santiman ki pwòp. Men franchman ou pa fè santiman timoun nan, si l di l ap sòti yon bagay ou pa ka di l pa sòti l. Poukisa m ta pral denigre demwazèl la pandan ke m gen pitit fi? Poukisa m ta pral ekri moun anba anba pou m di men videyo w fè sou demwazèl la pandan m gen yon pitit fi? Ne fais pas ça ma chérie. Poukisa m ta pral nwi vi m pandan ke mwen sonje m te nan pwoblèm, m met jenou m atè m di Bondye ban m direksyon a vi m. Se konsa sa te pase nan live lan kote Fednaelle te vin mande gras e gen anpil fan anba live la ki te tris ki te di ke si yo te konn fèl yo pap fèl ankò e aprè live sa. Mwen panse ke gen anpil fanatik Fedlion ki pran anpil konsyans pou yo di ke si pwòp moun n ap joure pou li an, li di stop, se moman sa pou nou fè stop. E nou kapab wè nan live sa, Fednaelle pran tan l. Se kòmsi se yon lòt Fednaelle k ap pale. Se yon nouvo Fednaelle k ap pale, se yon Fednaelle ki gen plis matirite, paske nou wè li mete pitit fi l an premye. Li di li gen yon pitit fi, li pa konnen demen ki kote l ap tonbe. Se yon live ki te trè fò, se yon live ki te trè fò. E anpil moun te tèlman apresye ke fason l te pale, yo te voye anpil kout chapo pou li. Yo te di l, Fed, ou se yon lòt moun, e ke w gen yon matirite lakay ou ki depase laj ou. Paske anpil fwa gen moun ki toujou panse ke lè moun nan li blese, li santi l blese, li kriyèl. Men pafwa tou gen moun li konn santi l blese, epi li pran feblès la, li fè l tounen yon zam pou l avanse. Li pran, pa feblès la non, li pran blesi lan, li fè l sèvi l yon zam pou l avanse. Se konsa Fednaelle te pran tan l, pran san l pou li te pale avèk tout fanatik li yo e l te mande yo pa rekòmanse ankò. Mwen swete ke w te enjoy ti videyo sa. Pa bliye kite yon like si w te renmen l. Pataje l si w vle lòt moun tande l. Si w vle lòt fanatik Fedlion tande mesaj ke Fednaelle pase a. Epi abòne avèk chanèl la pou w kapab rete konekte avèk nou. N ap wè nan yon pwochen videyo. A la pwochèn.